tande. Kòman mwen poze eskize a? Talè li k vin jwenn mwen, talè, talè, talè li k vin jwenn mwen oubyen mwen k vin jwenn li? M pa bezwen konnen, mesye, n ale. Nou frekan, medam. Alo. Kòman w ye? M pa konnen si l t ap posib pou n ta pran yon ti randevou ankò. Li p ap kapab? An, ebyen oke, w okipe, ebyen yon lòt fwa. Yo, ebyen, fanm sa ap domine w papa. Ah, mwen genlè chaje men, gade men, mwen chita ap pale la men, m gentan ap domine. M pa chaje. Ou ka fè menm jan avè w men. Non, m pa chaje mwen, telefòn nan k chaje. Se telefòn nan k chaje. Sa vle di nan sans sa men, ou genlè plen fanm. Non, sa m fè tout fanm sa yo. Gen dwa yon ti grenn m renmen m rive sou li, m ba l dyalòg. Enben, men ou ta fè m konsa tou men. M gentan gen mennaj prefere m. M ap fè w konsa, men fò w kòmanse dabò. M sot fè m yon bagay brother men. M prèske, ah, m se vre m renmen fanm nan men. Men m pase twòp mizè wi men. M pa konnen men. Sa manzè fè m men. M ale fè yon bèl plan pou li. M ap fè 3 plan. A, B, C. Si A pa bon, B ap bon. Baz, fanm e konsa yo ye frè m. Fanm renmen lajan anpil. Kòm e pa tout fanm tou, paske m gon ti piti nan menm la papa. Sa pa ban m okenn bil. Okontrè se mwen k ap ba l bil. Ebyen ou k ap byen pase wi nan moman an. Ou di depi fanm nan vin kote w la e depi ou fin ba l lajan l ale. Lè konsa menn, ou ka pran pòz ou si on moun k ap fout kòb la pou ou bagay sa yo. Jiskaske w fè l rete menn. M ap eseye fè sa m wè wi menn. Ou pa gen foto fanm nan, montre m li non. A se yon bèl ti limena wi. M te gen foto a wi menn. Pa dat m chita nan baz la non menn. Si m te gen telefòn Android la, m pa kwè wè toujou menn. M pa janm wè Wisly non menn, m pa konn sa k pase misye, m wè misye pa vin nan baz la. Yo, kèt menn. M pral montre w foto a menn, telefòn nan di chaj menn. Telefòn ou di chaj, li pa t gen chaj menn? Wi menn. Telefòn nan di chaj menn. Ou kana wi menn. Ok. Wa gentan moutre m. Definitely, osito ou pran randevou avè l, fè m siy. Ok menn. Yo. Ah ti mennaj mwen ap rele m papa, m genlè ap lage w la papa. Ah enben m ap lage pye m tou wi menn. Ebyen pa gen pwoblèm non menn. Yeah. Oh, e sa. E mwen chita la, m sot anpil nouvèl. Non, pa desann avèk sa la menm. M sot kwaze avè l la, m wè l desann anpil, m ap pale ansanm avèk l la, m wè l desann anpil. Gaze manzè non menn. Kanpe la m pap fè anyen, ban m rele madanm mwen tande menn. Rele manmzèl la papa, m pa konn sa l ap fè la, si l ap pran telefòn nan tou. Telefòn nan ap sone. Alo, bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa cheri, m anfòm mwen, e ou menm? Ah, m poze, m wè m pa tande w. Mwen la wi. Ban m voye minit pou pa ni ekri m ni rele m. Telefòn mwen te nan chaj wi, m pat wè si minit lan te moute sou li. Ou ta yon moun, ou kwè sa, ou kite minit lan pou rele. Non, m di w m pat wè minit lan telefòn mwen te nan chaj, w ap vin pale yon pakèt pawòl. Bon, m ap pale avè w, ou pa ko menm tande sa m ap di w la, ou gentan anraje konsa. Abe ok ok, ann bay sa vag. Ann bay sa vag, bay sa vag. E nou pap ka wè aprè midi an? Èske nou pap ka wè aprè midi an? Ki pwoblèm li ye? M ap jere sa. Ou konnen ti bagay sa m ka jere. Ebyen ok, m pral prepare m epi m ap rive sou ou. Ebyen ok, m ap tann ou. Ou konn ki bò w ap vini? Ou ta, ou pa menm mande m ki kote menm. Bon e sa m ta pral mande w la ou ke ou gentan di m sa. Ok, m ap ret tann ou bò ti plas la, bò kote ki gen bèl ti balansin nan. Toujou e la, toujou e la, ou toujou gen randevou. Ebyen ok, m ap rive sou ou. Ebyen ok, m ap tann. Dakò. Vle menn, jou m jwenn manzè, m ap tèlman bat li, m ap rache plim je l l ap voye anba mi, l ap di se malpougra menn. Ou sou ranse menn, gen wap fè kite plim je l la menn. Yo, an palan de sa wap pale ba yo menn, sa w panse lòt semèn nan menn nou t al nan plaj la menn, n al enjoy menn. N al pran ti plezi n anndan kèk ti fanm menn. Nou chita la pou kò nou. Sa w di a se sa wi menn. E genlè pral, m genlè pral chache youn ki nan gou m menn. pou m te ka fè vin pou nou. Paske ou pale m de sa twòp, man. Yo, jan n pale a, men. Yo, m ap lese w la wi, frè m. M te pase la, m gon chita pou kò w, m ap pase la, m pral kote yon moun anba, men. Lè m tounen wè w. Yo, ou konnen lè m di w wi, se wi, men. Non, se non, men. Wi, oke, baz. N ap ale. Kyèt, gad yo fèmen la men. Kote a ba yon ti van, e la m ka ba la fanmi. Konn si manmzèl ap banm foto fwa sa. Pase di m l ap vin. Kòb li tande kòb li ka vin. Gade kòman m bouke mesye. Gade mesye sa ap fè m mache, fè m mache, fè m mache. Bon, bezwen m kale tèt li, m ap kale tèt mawozo a tou wi. E paradi, gade bon ti van k ap pase, bagay. Si m pa t vin la, m t ap regrèt. A e vrèman paradi a wi, bon m pa konn kote lanfè a ye. Vwala. Tèlman fè m mache, men m te konn bouke. M chita m ap tann ou la kounye a di m tèlman fè m mache. Men vre, ou konnen fò m benyen tou sa, ou konnen. Fò m pwòp pou m vin bò kote w. Wi, chita. Mèsi. Ou bèl. Mèsi. E ou menm osi. Jodi a resi fre wi. Chita yo. Aprè kèk ti gason yo vin veye la. Monchè bebe, mwen renmen fache pou sa cheri. Ou konnen pa n blag la. Non, sa pa blag. Pa blag, cheri. M pa fè jan de blag sa. Sa ki gen la? E sa m rayi avè w la wi. Kisa la menm? M gen anpil bagay pou m pale avè w. Kisa li konsa? Manje kò m byen. Ah, m ap di li. Pawòl la fini cheri? Non, pawòl la pa fini non, m ap di li kanmenm. Cheri, ou konn kisa mwen, konn kisa m santi? M santi ou gon bagay sou ou men, yo, depi m wè w men, m te mèt te gen kantite pawòl m pral di w, m wè tout pawòl yo gentan ale nenpòt. Enben, depi w wè sa cheri, yo manti. Manti. Enben, depi kòman fè chak lè w wè m ou pa gen pawòl pou mwen ankò? Yes, an palan de sa, e, ok, ann kite kèk ann pran priyè. Cheri, si yon jou m ta mande w marye, sa w t ap fè? Mari? Marye. Bon cheri, pou mwen onèt avè w, m pa kwè l ap posib. Sa fè ke l p ap posib, paske mwen pa vrèman konn kiyès ou ye. Epi tou, m remake si m ta marye avè w, ou pa t ap kite m sòti, ou pa t ap kite m fè sa m vle. M pa t ap di m pa kite w fè sa w vle, bon, o, bon, m marye ansanm avè madanm mwen, e nan ka lè w t ap rete, m t ap achte tout bagay sa yo. Bon, se poutèt sa wi ki fè m di w mwen p ap kapab. Men cheri, ban m di w, kòman fè pou fè m chita la? Kòm ou kòmanse fè m mal, cheri, konnen m kòmanse pran gou. Ban m kòb ou t ap kite pou mwen an non. M pa ka tann, m pa ka tann pou mwen vin nan m fè ti pale. E pa fè m kòmanse fache non. M fini wi. Paske avan ke w te rele m, m te gentan di w kite kòb pou mwen. Depi m annik vini m kòmanse pale de twa pawòl cheri, se Èske m di w m pa kite l pou ou? Cheri, vide lajan sou mwen, ok? Pa fè sa. Ou di m bèl, ou renmen m, ou ta renmen m fre tout tan. Ban m kòb. M ba, chak lè w vin m pa toujou ba w kòb. Bon, m pa di sa, men ti kòb ou ban mwen yo, ou pa ka achte shopping yo, ou ka jere m chè. Ou toujou met gason pa yo nan men. Men cheri, fò w ban mwen, ban m kòb a mwen. Apre sa n anfòm. Paran nou konn kote nou fèt? Wi, mwen e lòt kote nou fèt. Sirman paran w pa konn kote w fè non, men paske w pa di anyen. Li konn kote. Nou kwè l konn kote nou fè? Wi, li konn kote nou fè. E sa pa pwoblèm si m ta fè yon ti chita kote nou an? Ou ka chita, wi. Avèk mwen, wi. Nou t ap avanse ban m chita? Wi. Non, nou mèt chita kote nou ye. Mèt chita kote nou ye. Ay! Apre sa, n anfòm? Wi. M wè nou byen bèl timoun. Jan m wè nou, paran nou pa konn kote nou fè non. Gade ti bouch li. Gade sa, wi. Kounya la mwen prale la se kounya e lè sa w ka wè w ka pran ti bouch. Kòmsi m te konn nan e sa m rayi avè l, m ka fè kòlè m kite lajan nan men w. Enben, enposib paske m bezwen li fè m rete toujou. Epi l ap lonje, l ap ban mwen epi l ap kache bous la. Kote m ye? Sa vle di sa w t ap ban mwen. E pa kòb ou te bezwen pou manje? Èske sa p ap ba w manje? Kanmenm, mwen te bezwen pa ka ban mwen ti bwas. Se pa posib, menm si m ka malad, m gen dwa sòti. Epi cheri, m ka m te gen yon kesyon pou ou wi. Kòman fè chak lè ou gen randevou avè m se chak jou w ap ban mwen? Poukisa w pa ale nan yon bar pou nou pran plezi nou oubyen nou sòti? Poukisa se la ou toujou vle? Bon, le pli souvan, lè m bò kot moun, epi sitou lè m ap avè w menm, pou m ta wè m nan bar la, epi plizyè lòt nèg, gen de nèg menm, yo wè nan bar menm, m ta santi se sèl mwen ki ta ladan. Sa k fè sa? Sa vle di ke cheri, ou pa t ap janm depanse? Paske m pa ta vle pèdi. Se pa telefòn ou t ap sone, kiyès ki t ap rele w la? Kèt, mwen rive nan baz la menm. Chwa ap tann mwen nan baz la men, de ti misye tann mwen talè m ap parèt sou li la. Fò m ka rive sou li, fò m rive deja. Ah, yon zanmi k ap bede rele m pou m vin peye cheve, cheri. Li tann sèks la, li t ap bede rele m depi nan wout la. On zanmi k make mon amour. Cheri, se yon zanmi telefòn nan ki konsa. Telefòn nan konsa? Wi, telefòn nan, ou poko gen telefòn ki konsa, bon, li fè ou gen yon gwo nan men w. Pa m pa konsa non. Anben sa a, resi konsa. Lè pase. Mèsi pou manti sa w ban mwen an, paske m pa ka di mèsi pou verite. Ou pa fè m konfyans ankò? Bon, m pa di m pa fè w konfyans non. M jis di w mèsi. Men cheri, kilè w te gentan wè se yon mon amour k monte? Sa k pou di w se pa Digicel ki t ap rele m sou li? Ou wè m ba w verite a, m di se yon zanmi. Donk m te di yon Digicel ki t ap sone. Bon, m pa ko janm wè sa. Menm si w te di m Digicel la, m pa t ap kwè. Paske m pa ko janm wè kote Digicel ap rele yon moun non mwen. Ebyen cheri, mwen gen pou m ale wi la, m pa ka rete plis paske w konnen fò m al achte bagay pou manje. Ale wi. Enben cheri, pa gen pwoblèm non. M ta al mete w nan wout, chak lè m. M fè ti bonbon. Mèsi. Konn sa. Ebyen m ale wi cheri. Ebyen ok. Dakò. Mesye, kounya m ap swiv yon bagay menn. Mwen fè de manmzèl vin kote m menn. Menm si m te gen 100 pawòl pou m al di l menn. M gentan bliye tout menn. Epi tan l mande m lajan, m gentan kouri rale bous m ba l lajan. M pa konprann mwen menm non menn. M genlè gon san mawozo nan mwen menm. M pa konprann sa. M genlè nan, swa nan ras mwen m pran bagay sa menn. M renmen bay fanm lajan epi tou pè pale a fanm menn. M pa konprann mwen menm non. Sa k gen la? Ah wi, m poze frè m. Li konnen, li konnen m te di n ap sòti ansanm, se sa. Nou si? Wi. Nou si ke paran nou konn kote nou fè? Si, avèk plezi. Se pa vre. Si n te konn kote nou te fè, e nou t ap dous, nou si. Li pa konn kote nou fè. Li konnen, paske l ap. Ban m tou di nou sa. Ou wè timoun nou ye. N ap vini a frè laj. Tande paran nou lè l pale avè nou. Paske deyò a e pa menm jan. Lè m te tande gason, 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 pa gon lè k p ap gen ti gason. M ta swete sa m di nou yo, nou konprann yo. Paske lavi a pa gen anyen ladan l timoun. Afè ti gason, ti gason w ap tande a, kèlkeswa laj ou ye, w ap jwenn yon nèg. Ou konprann? Prepare avni nou avan. Epi tou, manman nou travay, gon pwovèb ki di lè bourik fè pitit e pou do l poze. Manman nou travay, kounya gon lè k pou rive, fò se nou k pou ede l. Ok? M swete nou konprann sa m di nou an. Ok, m gen yon kesyon. Pa regle men. Pa pwoblèm, poze yo men. Mwen ap gade men. Sa ye, yo, yon tonton m la men ki Ozetazini la frè m. Ap gad nan jou la si m ka rele l la men pou ka fin mwen, paske peyi sa pa ofri moun anyen non brother. Fò m lage pye m. Oh li tap bon wi menn, si w ta retire kò w nan peyi sa, paske peyi sa pa ofri moun anyen menn, e chita, pran plezi bwè kleren peyi sa bon menn, aprè a pa gen anyen ankò menm travay ki pa genyen menn. Ah monchè. Ya bon menn, fò degaje w menn pou achte yon telefòn Android menn. Paske gen de bagay wap regle menn, e sou bagay sa pou regle l menn. Yo, sa w di a se sa vre wi, men m fèk rakonte w talè a, peyi a pa ofri moun anyen menn. E si m te ka jwenn pa m nan, l t ap pi enpòtan pou mwen. Èske nou pèdi nou dèyè gason? Kòman? Èske nou pèdi nou dèyè gason? Mwen menm, jis kounye a, m pa janm di ou ou dèyè gason. Sèlman m ba w konsèy la pou si toutfwa lide sa ta vini pou w rejte l. Talè, yo di, moun sot di w pwovèb la, ou di pa lè bourik fè pitit. Wi, lè bourik fè pitit, e bourik ka do l ka poze. Wi. Poutan gen de moun k fè pitit e bourik e jis kounye a bourik e pitit la. M byen kontan w di sa madanm. Ou wè lè sa, timoun yo pa tande. Timoun yo pa tande lè manman pale avè yo kounye a la, yo vin mete manman nan plis pwoblèm. Se pa fòseman, lè yo di w pa fè sa, se pa sèl pou w l ap mal non, l ap mal pou paran w tou. Men m tande wi. M byen kontan w di sa timoun. Eseye konprann sa m di nou an, mete l an pratik, pou n te ka reyalize rèv nou tou, paske nou gen rèv. Ok? Ebyen, m prale wi. Mèsi pou konsèy la. Dakò, dakò, dakò. Pran ti van nou, men m ap deplase. Dakò, dakò madanm. Bondye ap pwoteje w. Ok. Tèt, menm tèt mwen l ap pwoteje, pa tèt mwen. Ok. L soti la. Men depi yo di pou bagay arete met kalbas tèt mwen, mwen gen tèt mwen fèt. Oh. Li tou rete la. Se pa talè mwen li di yon bagay ou tonbe ri. Dèske m di w mwen gen tèt mwen fèt epi yo di m yon bagay sa tou rete m lavi a. Se pa sa pou sa. Mwen bon pou sa wi. Ou pale verite. Mwen sa. Ou menm ou gen zòrèy a goch, zòrèy a goch la pi ba, a dwat. Sa w fè si w degaje w achte yon lòt telefòn menn? Ak ki lajan? Ba l nan vòlè men. Jan m wè w ap pale konsa menn anplis. Jan m wè w ap pale konsa menn. E si w ta vini, ou ta wè ti dam nan pot telefòn nan ba ou, sa w ap fè? Oh, m ap pran telefòn mwen wi menn. E m t ap fout manzè de twa kalòt nan bouch li wi menn. Ah, monchè, w pa sipoze reyaji konsa menn. Fanm nan e fi li menn, si w wè l pote telefòn nan ba ou menn. Fò w pran, ou pran telefòn nan, ou pa sipoze kòmsi w pral tire kou sou li menn, e pa madanm ou ki pral tire kou sou li menn. Ak koube menn se pa nan plan li mete telefòn mwen menn pou l te ka gen kòb menn. Mwen di l mete l nan plan men, depi w bezwen telefòn nan, ou sipoze pran l men, ou pa sipoze gen kontak lòt moun lòt kote menn, fò degaje w pran l. Paske fi e manman w li ye, ou sipoze gen kè sansib pou fi menn. Bon pawòl mesye, e nan mouda manzè m te soti menn. Ah monchè, w twò vilgè monchè. Fò manyen kòmsi. Yo, menm si se nan plan li te mete l la menn, pou m ta pran l la menn, fò m ta ba l 2 kalòt wi menn pou 2 gri menn. Yo pa sipoze ap tire kou sou fi konsa non menn. Yo bay dwa fanm sa menm. Yo ka pran règ prizon wi menn. Bay mete bagay sa. Bon li menm sa l fè a l pa konnen l te ka pran prizon pou sa tou? Se fè kòmsi e telefòn mwen l vòlè wi menn. Neyou! Neyou wi! Jadi! Vini m pale w. Chita la. Vini pale avè w. Ey! E pa avè m tande w al sou sit la. Sa w t al fè? M tande w menm ansanm a yon lòt zanmi. Sa n t al fè la? E pa anyen non freo. Yon ti van m t al pran anba. M te di matant mwen sa. Ou te di matant ou sa? E patnè sa n t ap pale avè l la? Mesye m t ap pale avè l la, sa m t ap di avè l konsa? E pa anyen non. Li t ap ban m ti konsèy. E pa anyen, li t ap ban m ti konsèy? Wi, e ti konsèy li t ap ban nou, li di paran nou genlè pa konn kote m fè, m te di matant mwen sa, m di m te di matant mwen sa. M p ap di w anyen tande. Ou genlè panse m nan griyen dan. Pou presyon. M ap ba w presyon, w ap konnen. Lè m kòmanse frape men m nan do a, w ap konnen e presyon m ap ba ou. Waw, istwa sa bèl anpil wi. Fòk mwen ta pwopoze li wi. An palan de sa, fò m rele Mandjulove pou m di l jan. Mandjulove! Mandjulove! Alo kouzin cheri. Men m la kouzin. Oh, kote w te jwenn sè sa cheri? Anndan m te la la. Ou te fè manje a deja? Wi. Oh, ou pa pran tan nan men mwen? Non, m ap fè lekti. Men cheri, ou ta di m si ou renmen pou manje, m byen gwo depi maten ou pa pote manje pou mwen. Kounye a ou di. Kounye a, w ap sòti, menm di w pa di moun lakay w ap sòti. Epi m tande w gentan al jis sou sit, jis anba. M di matant mwen sa, matant mwen di m mèt ale. E bon animal non. Antoulèka, w fè travay deja? Wi, m fè travay deja e pran m okipe talè m ba tout manje. M wè lè konsa, m wè lè w ap fè manje a, retire graten apa, met diri apa mwen.